Ou met paw la ekselan, pou met pa lòt nèg la movèz. Ok, m sanble di ke se yon reglaj ki tou rete sou li. Wè, m sanble di ke se yon reglaj ki tou rete sou li. Men, m fin lanse match la, m voye bout kòd la bay mesye a. Wè, tout lè nou pèt n ap vin lanse, lage, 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 ap dòmi, n ap dòmi. Tout lè di lage, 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 ap dòmi, n ap dòmi. Se ti frè m nan ki leve m ki di m yo bon match, n ap lage pou jwe match la. M leve m jwe match la. Sa vle di ke se yon reglaj ki te tou sou li deja ki jwe match la. E pa di bon premye match mwen m t ap jwe, premye match mwen m pa t jere bagay konsa, epi dezyèm match mwen m te jere bagay konsa men. M pa janm pè advèsè nan bagay sa non men. M poko janm pè advèsè nan bagay sa non men. Pe enpòt ekip nèg la te ka gen mwen, pe enpòt ekip li te ka genyen men. M pa bay atansyon ansanm avèk sa menn. Ou konprann? M pa bay atansyon ansanm avèk sa frè m. Verite ou manti? Menm kòk la chante, kòk la demanti misye. Se pa lòt ekip ke CVG, se kapitèn CVG an k ap pale la. Kòm sanksyon, federasyon an fè l pèdi match la e anplis federasyon an mwens li 9 pwen sou tout chanpyona a. Nou gen Invictus ki bat Galactic. Nou gen Infernal Clan ki bat Full Technique 3 a 1. Full Technique ki t ap pèdi menm si l te bat paske li pa mete bon non ekip li an. Tiki Taka, Tiki Taka ki bat Flambeau Noir 4 2. Nou gen Visca, Visca ki bat Venom 3 a 0. Amazing, Amazing ki bat Full Force 3 a 0 tou. Epi nou genyen Authentic ki bat Panthè 2 a 1. Panthè t ap toujou pèdi match lan paske li pa mete vrè non ekip li an. Byen rapid ann gad kòman klasman Sid lan prezante, Invictus premye a 6 pwen, Infernal dezyèm a 6 pwen, Visca twazyèm a 4 pwen, Amazing katriyèm a 4 pwen, Panthè senkyèm a 3 pwen, Azaka sizyèm a 3 pwen, Jean Dolnep setyèm a 3 pwen, Flambeau Noir uityèm a 3 pwen, Venom nevyèm a 3 pwen, FC Galactic dizyèm a 3 pwen. N ap pran dezyèm pati tablo a, nou jwenn Titan onzyèm a 3 pwen, FC Authentic douzyèm a 3 pwen, Tiki Taka twazyèm a 3 pwen, Full Force katòzyèm a 0 pwen, Full Technique kenzyèm a 0 pwen, CVG dènye ki se sèzyèm plas la a 0 pwen e plis li gen mwens 9. Anpil bagay pase nan distrik Sant lan pou dezyèm jounen FEH yo, tankou n gen Black Tiger k fè Swat King kouri. Nou gen Lion Endontab ki bat Inter Mobilier 5 2. Nou gen Elite Squad ki pèdi 3 0 devan OGs. Nou gen Black Tiger ki kraze, ki demoli Swat King 9 0. Epi nou gen match Success ansanm avèk Tiger a ki poko jwe, match sa ki rete kòm match an reta. Men sa n ap kenbe nan dezyèm joune Distrik Sant lan, se jan Swat King kouri a. Nou genyen 2 lejand ki bat Trio 3 a 0. Nou gen Cobra Kai Jean La FC ki fè 1 a 1. CF Team Positif ki bat Triad 6 2. Epi nou gen Avengers Clan ki bat FC Lach 3 a 0. So, byen rapid, nou pral voye je nou nan klasman an, nou pral gad kòman klasman an prezante, klasman Distrik Sant lan, nou pral fè sa byen rapid. Nou gen Black Tiger ki premye a 6 pwen, nou gen Indomptable Lion ki dezyèm a 6 pwen, nou gen CF Team Positif ki twazyèm a 6 pwen, nou gen Avengers Clan ki katriyèm a 6 pwen, nou gen 2 Legend senkyèm a 4 pwen, Jean Roll Life se sizyèm a 4 pwen, 2 OGs setyèm a 3 pwen, Triad uityèm a 3 pwen, Swat King nevyèm a Swat King nevyèm a 3 pwen, Cobra Kai dizyèm a 2 pwen. Nan dezyèm pati tablo a nou jwenn Tiger onzyèm a 0 pwen, Success douzyèm a 0 pwen, Elite Squad trèzyèm a 0 pwen, Inter Mobilier katòzyèm a 0 pwen, Trio kenzyèm a 0 pwen, FC Rach dènye a 0 pwen. Enben, si nou fin pran Sid Sant, kounye a ann pati pou Nò a, nou pral gade sa ki pase nan Nò a. Los Reyes, Los Reyes ki depatcha Envensib 6-0, Los Reyes k ap mache bat moun a gwo skò, Gladiator ki bat Bad Boy 3-0. New Era ki leve anba lafyèv Los Reyes la. New Era ki leve anba lafyèv Los Reyes la ki bat Jaguar 4-3. FC Dragon ki bat Bann Chanpwèl 3-1. Sèt fwa si pat gen sòti, sòti ba yo genlè pase mal, bann nèg Bann Chanpwèl yo genlè pa jwenn anyen. Pa gen anyen k fèt, maji an pase mal, Dragon voye dife nan maji an. Dlo tonbe nan tchaka a, jan pwovèb la di a. Nou genyen 2 Dragon ki kraze Royal Kapwa 5-1. Sèt fwa si pa gen pwoblèm entènèt, pa gen pwoblèm anyen, bwa nan mouda Royal Kapwa. Nou genyen Toksik, Toksik ki bat Piramid 2-0. Ejipsyen yo gen pwoblèm pi rèd. FC Tribinal 040 match sa ki gen pou jwe jodi an. Epi nou gen Alpha Nation, Alpha Nation ki bat Solino 4-2. Byen rapid nou pral gad dosye klasman, nou pral gad kòman dosye klasman yo ye. Epi pa bliye si w poko nan gwoup vestyè w lan, kontakte kapitèn ou an oubyen kontakte m pou nou ka ajoute w nan gwoup vestyè an. So pa bliye sa paske sa enpòtan pou nouvèl fòma chanpyona a pran, pou nouvèl fason nèg yo match yo pral jwe. Pa bliye kounye a se sou delè match yo ap jwe. Byen rapid ann antre nan klasman distrik Nò. Ok, nou gen Los Reyes ki premye a 6 pwen. Ekip sa k ap fè yon bèl sezon. Nou gen Alpha Nation ki dezyèm a 6 pwen. Alpha Nation Los Reyes, match sa match sa ap yon match chòk, ap yon match chòk kanmenm. Nou gen FC Dragon ki twazyèm a 6 pwen. Nou gen 2 Dragon ki katriyèm a 4 pwen. Nou gen Gladiator ki senkyèm a 4 pwen. Nou gen Solino ki sizyèm a 3 pwen. Bann Chanpwèl ki setyèm a 3 pwen. Toksik ki wityèm a 3 pwen. Royal Kapwa ki nevyèm a 3 pwen. Nou Era ki dizyèm a 3 pwen. Depi w nan dezyèm pati tablo, sa vle di ou mèt konsidere w kòm yon ekip ki sòt. Nou genyen Jagwa, Jagwa ki onzyèm a 1 pwen. Nou gen Envensib ki douzyèm a 1 pwen, 040 ki trèzyèm a 0 pwen. Pa bliye yo gen yon match an mwens, yo gen yon match yo poko jwe. Nou gen katòzyèm plas lan se FC Tribinal 0 pwen ki gen yon match an mwens. Nou genyen Piramid ki kenzyèm a 0 pwen, Bad Boy ki sèzyèm ki poko fè yon pwen nan chanpyona a 0 pwen. Pou rezilta distrik Lwès yo, nou gen Antre Nou ki bat RITK 3 0, nou gen Siren ki bat JSA 6 0, nou gen Red Bull ki bat Viking 3 0, nou gen Coldes avèk Quantum Next Level, match sa ki ap jwe jodi a. Nou gen Les Pirates ki leve anba lafyèv ki bat Brigad Fantom 3 a 1, nou genyen Super Bet ki bat Spartan 3 a 1, nou gen FADH ki bat Masterclass ekip medya kareman 3 a 2, nou genyen Apex Fury ki fè 2 2 ansanm avèk Shadow Lord. Nou pral pase nan premye pati tablo a. Nan premye pati tablo a, nou jwenn Siren k premye a 6 pwen, Antre Nou dezyèm a 6 pwen, FADH twazyèm a 6 pwen, Apex Fury katriyèm a 4 pwen, Quantum Next Level senkyèm a 3 pwen, li gen yon match an mwens, e Les Pirates sizyèm a 3 pwen, Brigad Fantom setyèm a 3 pwen, Super Bet uityèm a 3 pwen, Master Class nevyèm a 3 pwen, Red Bull dizyèm a 3 pwen. Depi w fè pati de dezyèm tablo se ekip ki sòt, nou genyen JSA ki onzyèm a 3 pwen, nou genyen Shadow Lord ki douzyèm a 1 pwen, nou gen Coldes ki trèzyèm a 0 pwen ki gen yon match an mwens, nou genyen Spartan ki katòzyèm a 0 pwen, nou gen RITK ki kenzyèm a 0 pwen, nou gen Viking ki sèzyèm a 0 pwen. Enben se la nap mete fen nan emisyon an so pa bliye abone, patajel epi like, kòmante epi randevou pou demen si Dye vle pou twazyèm jounen yo. Mèsi.